Bonjou, bonswa, mwen pral fè yon soup pen. M ap met pwa tann ladan, m ap met fèy espinach, m ap met epis ladan. M ap met òdòg ladan, m ap met tomat, kawòt, piman. E konsa m rache piman yo. Sa se pat tomat m ap met ladan. Sa se bè m met ladan. O, m ap met yon grenn piman ladan, bouyi ladan, pou l ka gou anpil, l ap bon, l ap bon anpil. Sa e chodyè mwen ki sou dife a. M ap met frèch espinach la ladan. Sa se kawòt la. Wè. Tout bagay yo ladan, ni pen, ni fèy yo. Mete bannann ladan tou, met pòmdetè nan soup la tou. Met tout bagay nèt ladan. Ok, mwen mete dlo nan soup la kounye a. Kounye a m ap tann pou li bouyi, pou li bon. So, mete bè ladan. Tout bagay nèt ladan. So, m ap tann li bouyi. Pòmdetè, bannann tou ladan. Yon bon soup, wi, ki ka remoute moun. Kawòt. Li gen tout bagay nèt ladan. Moun ki vle a fè m konnen, m ap ban nou pa nou ladan. Nou mèt fè soup sa lakay nou. N a voye di mwen si l bon. M pa met anpil pat tomat ladan. Ok, m ap tann li bouyi kounye a. Sa e soup la k ap bouyi la. L ap bouyi, m pase kiyè ladan nan soup la. Nou wè li, m pase ladan. Li bon anpil, anpil, anpil. M met V8 nan soup la. V8. M met V8 ladan. Men soup la lè l fin fèt la. Wè kòman l sòti? Ok, men soup la kounye a. Li nan veso a, kòman l bèl. Men li bon anpil, li bay fòs.